ki okipe aktyalite a, anpil pale anpil, anpil opinyon de konpòtman le maestro Arly Larivière aprè plizyè sware, swa Sen Rafayèl e a Ench, e donk anpil kòmantè negatif de maestro Arly Larivière e bon, kesyon de manque de séance de répétition e Nu Look donk mete maestro Arly ankò nan ti soulye l, yonn nan petèt e sitiyasyon ke si nou vle, donk fanmi Nu Look oubyen Arly Larivière, maestro Arly Larivière te ka pa ta twouve l, si dan le ka kontrè nèg yo te konsyan, ebyen, 1, ke Nu Look an konpetisyon, Arly an patikilye, ebyen an konpetisyon. Donk, lè w gen 2 eleman sa pou di ke biznis lan fò m jere l. Dezyèmman, mwen nan konpetisyon kote ke tout moun ap siveye m nan e wè m. Paske kite m di w de trè souvan, kèlkeswa chantè a oubyen atis lan, jodi a ki nan konpetisyon Arly twouve l la jodi a, otomatikman w ap mache byen, w ap fè bèl, li ale pi lan. Men, osito ke ou fè yon erè, oubyen yo twouve ke ou an pèt vitès, li ale pli rapid. Si n ap remake, donk, tout entènèt lan, e tout moun ap pale de yon sèl bagay, Maestro Arly Larivière, ebyen, rive nan yon sitiyasyon kote ke li pa sonje mizik yo, kote ke djaz lan p ap byen pèfòme, sa yo evidan. E ke l te yon atlèt, jodi an, ki pa ale, si w vle, nan antrenman, l ap an pèd rejim. De mèm ke yon atis ki pa fè repetisyon, donk l ap an pèd vitès. Donk, yon djaz tankou Nu Look, ki gon repètwa si rich, lè w gon gwoup de mizisyen, se sèlman lè y ap jwe, yo rankontre, gon abitid ke yo pa gen, yo pa repete. E sa nou di sa trè souvan isi a. E anpil moun klèman, lè nou di sa, gen moun ki di, oh, apa chen anraje, li mòde pwòp mèt li. Non, non. Nou pa chen okenn moun. Nou se Dadou di yo sa. Nou se responsab Dadou. E lè nou isi an, nou pèmèt ke, abe, cho sa di yo sa, nou toujou kenbe menm direksyon. E nou te prevwa, donk, sa p rive e maestro Arly Larivière, li te kapab rive nenpòt lè, menm jan ke l rive semèn dènyè, si nou vle, swa a Sen Rafayèl e a Ench. Paske, on djaz ke yo rele Nu Look, ki gon nouvèl albòm ki trè demande. Donk, Maestro Arly Larivière kòm responsab mèt biznis, chanteur de Nu Look, li te gon devwa pou ke l te toujou an repetisyon e fòse rès mizisyen yo pou yo toujou prezan nan repetisyon. Paske lè yon djaz plis repete, li gen plis fasilite tou pou l toujou gen bèl pèfòmans. Ou pral poze kesyon, donk, kisa ki pase? Wi, ilè vrè, donk, se Arly, ebyen, ki fè mizik li. Donk, pawòl yo se Arly Larivière. Men, mwens ke w pa repete yo, plis ke w ap bliye yo. Tande byen. Yeah, non, se sa, wi. Tout sa w pa di souvan, w ap rive yon dènye moman ke w ap bliye l tankou tout moun ka bliye l tou. Se mizik. Menm lè w te gen yon tèt bèf, sètadi ke ou pa bliye anyen menm, ou se yon moun ki toujou on point, donk w ap rive. Donk, kesyon chantè, donk kapasite kòm chantè, Arly se yon bon chantè. Gon dout, gon kesyon, gon kote w pa ka rive pou di ke Arly pa yon bon chantè. Paske gen anpil moun la, swadizan, swa k ap chante jodi an, k ap fè siksè nan vi yo, k ap fè bèl wout, Arly ede yo, montre yo, fè yo chante. Donk, si l ka montre moun, donk Arly konn chante, Arly gon vwa tou ke anpil moun atire. Men, a li menm. Donk, men, petèt Arly rive yon moman, piske l gen don an, li konnen tout va bien. Donk, gon efò ke Arly pa fè. E misye pa fè l. Misye pa fè l, se paske li konprann ke, ebyen, pa gen moun jodi an k ap swiv. Men Arly bliye yon bagay. Jodi a, konpetisyon biznis mizik lan, anpil sou do l. E tout moun k ap gade yo di ke, donk, Nu Look, pou ke mwen menm pozisyone m, ebyen, fòk ke nou rabese ekip Nu Look lan, Arly Larivière, e mwen menm pou m ka mye pozisyone aprè dèzane ke Nu Look li menm an bòn pozisyon. Se ekwasyon sa a ke Maestro Arly Larivière pa rive defini. E fòk konsyan ke ou gen yon konpetisyon. Petèt Arly pa rann li kont, oubyen les plus proches de Maestro Arly Larivière, ebyen toujou pa janm di li ke ou gon fasilite ke w fè l. Lè w gon biznis kounya kòm maestro, mèt djaz, se anplwaye ki petèt disponib lan avè l pou fè lawout. Paske gen de desizyon fòk ou oblije pran. Ou kapab pran de moun ke w ye an kòm ou menm, men ou kapab pran tou biznis. Ou pa ka di m ke w gon djaz ki rele Nu Look, epi de trè souvan batè a pa prezan, basis lan pa prezan, epi ou genyen pè gita a Nu Look lan ki pa janm disponib. Alò moun ki pa la, donk li kapab ranplase. Pa gen moun ki pa ranplase, ki pa ranplasab. Fò nou mete sa an tèt. Paske otou de Nu Look, li gon gwo responsabilite, se Maestro Arly Larivière. E lè se Maestro Arly Larivière ki petèt ki a yon kote yon lòt kòm maestro, ki pa pran responsabilite l pou l pran desizyon, 1 kòm maestro, 2 kòm biznis, donk lè difikilte an tou se Arly k ap peye l. Yo p ap di anyen. Yo pa byen konnen ki moun ki t ap jwe, kiyès ki te la, e lè w rive nan sitiyasyon kounya a, swa e w ap bay ratman kòm chantè, menm lè w se yon bèl chantè, yon bèl vwa, yon vwa aksepte, vwa Arly se yon vwa ki aksepte, enpozant. M vle anpil moun ke dakò de sa. E tout kritik ke anpil moun kapab fè de Arly, yo rekonèt ke Arly konn chante. Men kounya la, mank de tan pral bay difikilte ke, ebyen, maestro a vin pa bay pèfòmans ke anpil moun pral ret tann de li. Donk, yo lizib. E nou menm isit lan, nou te toujou pran de responsabilite pou nou di ke on djaz dwe repete. Nòmalman, on djaz ki an plen fonksyonman, ki toujou, ki ap fonksyone, ta dwe repete omwen 2 fwa pa semèn. Nòmalman, an tan regilye. Ta sipoze. On djaz k ap fonksyone nan nivo ke Nu Look ap fonksyone nan gwo spektak, nan grand sal, ta sipoze kapab, ebyen, an repetisyon 2 fwa pa semèn. Sinon, gon bagay ki pa ale, se on biznis. Se menm jan w gon biznis k ap mache pou w pa met machandiz ladan l. Ebyen, lè kliyan an vini, li pa jwenn pwodui ke l bezwen an, finalman, l ap fè yon lòt chwa. E lè l ale lòt kote yo, li ka pa janm retounen kote w ye a. Ebyen, mizisyen an gen devwa, fòk li repete, paske sa se metye l. Sa se biznis li. Donk, mwen panse la, se pa paske jeneralman ansanm de moun k ap kritike, alò ki t ap ret tann, alò, Maestro Arly nan kafou sa, ke yo mechan vrèman avèk Arly. M panse se paske petèt yo bezwen plis nan men Arly. E donk, se fòk yon konsyans ki degaje. E fò Arly rekonèt donk konpetisyon an tight deyò a. E fòk li kapab toujou bay meyè de li menm pou l rete egziste. Sinon, w ap fini pa disparèt. Senp. Paske ou gen anpil tolerans, yo renmen w anpil, yo apresye w anpil, yo konnen kisa w gen an tèm de kapasite e kisa ke w kapab fè, se jis yon neglijans. Se inik yon neglijans. Paske Arly gen posiblite epi pou l met tèt li nan rejis ke l vle a, pou l bay tèt li wotè ke l vle chante a, paske se yon maestro responsab, aranjè. Donk Arly gen tout yon seri de eleman ki, eleman fò e sansib yo Arly genyen yo. Donk jodi a sa Arly genyen an, se yon kesyon de inikman mete l e konsyans li, disiplin, pou ke li bay meyè de li menm. Te m di ke tout moun donk, kòmansman lavi an toujou trè difisil. Nan tout sa w ap fè, nan tout choz. Kòmansman yo toujou trè difisil. E si w pa jere pou pran, pou mete disiplin nan kòmansman yo, e tout olon pandan ke w ap fonksyone, w ap bay rezilta, se kòrèk. Men gon dènye bagay m bezwen anpil moun te ka dwe mete yon aksan sou li. Se finisman an. Fen an. Dènye jou an. Donk fò nou mete yon aksan sou li. Paske tout sa ke w fè o debi, ebyen fen an, si l fini mal, yo prèske pa konsidere tout sa ke w te fè o debi. Donk fen an trè enpòtan. E lè ke ou pral rive, nan dènye moman yo, nan moman ke petèt karyè w vle mete yon fen nan karyè w, men pinga w neglije pou ke w fini nenpòt fason ke w deside vle fini. E se moman pou ke w te kapab plis sansib pou li. Tout moun k ap pwofese, jeneralman, kèlkeswa nan domèn ke w ap pwofese, kòm atis, kòm spòtif, kòm nenpòt bagay ke w ye nan vi an. Lafè ke nou ke petèt nan konpayi ke w ap travay, sa ka rive donk debi kote ou te nan ou te nan konpayi an, yo te mal resevwa w, sa rive, men toujou eseye lè ou pral deside pou kite konpayi sa a, swa pou ale an retrèt, swa ou prale an vakans, swa ou pral kite sa, yon bagay kèlkonk ou pral pran yon desizyon pèsonèl, men tyen aske ke ou fè sa byen. Tout moun. Menm si ou pap janm retounen nan konpayi sa ankò menm. Menm si ou pap janm retounen sou tèren sa ditou. Ou pap janm retounen sou sèn sa ankò. Men toujou fè mwayen ki plis kòmsi ki plis enpòtan pou ke ou kite sa byen. Donk m twouve donk e de tout sa ke anpil animatè kiltirèl petèt ap revele de maestro Arly Larivière, yo rekonèt ke misye kapab, misye gen mwayen yo kòm mizisyen, kòm anpil lòt mizisyen gen anpil ladan yo pa gen, e kèlke ra atis nou gen ki nan kalib Arly Larivière, ki ka kanpe devan yon djaz kòm chantè, ki kapab kanpe jwe yon kibòd, ki kapab fè aranjman mizikal, ki kapab kanpe kòm maestro. Gade pou nou wè nan tout majorite gwoup yo. Donk toujou gen e kèlke pa donk gon kote ke moun nan gen e si nou vle pwen fèb li. Men Arly a 70, 80 pousan donk kapab okipe, kapab sove sware l kòm chantè, ka sove sware l kòm kibòdis, ka jere sware li si dan le ka kontrè ke djaz la ta gon ti pwoblèm teknik ke Arly kapab jere sa. Lè w gen tout eleman fò sa yo, ou pa itilize yo, donk ou vin parèt yon moun ki fèb. Li otomatik. Donk anfèt, m panse ke jodi an donk Maestro Arly gen ankò pou l pran responsabilite l, pou l rekonèt donk e byen jwe Nu Look se pou li, mal jwe Nu Look se pou li, e lè li menm li pa byen pèfòme, donk kritik lan bokou pli fò. Donk se le moman pou ke Maestro Arly Larivière ebyen ta pran responsabilite l. Se moman ke Arly Larivière ka fè plis moun aksepte l, donk pa gen dout sou kesyon Arly Larivière. Donk si yo te kòmanse pat gen dout deja pou pa gen dout. Fò pa kite espas avèk, e si nou vle, e avèk elmi an pou l pale de ou. Atansyon. Paske elmi an, elmi an de jou an jou li grandi. De jou an jou ke y ap chache bagay ki, si nou vle, pwen fèb l ap chache. E gen de kote se pa fèb ou fèb, men elmi an si l pran sann byen l ka atake w ladan l pou l afebli w. Donk mwen panse ke jodi a viktwa Nu Look se pou Arly Larivière. E tout kritik Arly, Nu Look se Arly Larivière. Donk mesye an gen tout posibilite yo. Fanmi Nu Look yo, m panse ke jodi a e pale anpil sou entènèt la nou wè yo, nou wè yo, e pa nou k ap di l. E nou relate sa a plizyè fwa e repriz nan di sa. Jodi a m a di jiman. Ann gade pou nou wè, m pale talè a de, m bay pwendvi m deja sou kesyon e Maestro Arly Larivière ki devan de la sèn, y ap pale de Nu Look anpil, yo pale de Maestro Arly Larivière, e ou menm k ap swiv aktyalite an ki opinyon w, jodi an se madi 18 jen. Degaje w. Monchè, Dadou, mwen m t ap gade videyo yo, e dayè se yon videyo ki viral sou tout entènèt la, tout moun ap pale de li, tout moun ap fè kòmantè, e se sa k pou pwouve w ke lè yon moun ap t ap tann ou nan kafou sa. Donk jodi a m panse Maestro Arly Larivière lè l te fè chwa pou l te vin chantè oubyen lead vokal e fòmasyon Nu Look lan, li te fè chwa paske l te vle frennen sa yo rele yon enstabilite ki te anndan Nu Look. Yeah. Se te lide. Men lè l vle frennen enstabilite ki anndan Nu Look lan, men l pa bliye ke Maestro Arly Larivière vin genyen plizyè chapo. Li vin nan yon chapo chantè e vin nan yon chapo de maestro ke l toujou kenbe. Donk kounye a la avèk e karis li, avèk e pèfòmans vokal li, prezans sur scène li, e m te kapab di kolaborasyon ke l fè, ekriti e aranjman, tout kalite kontribisyon ke l fè e nan mizik lan, misye vin rive enpoze Arly Larivière a e tout moun aksepte l pou sa l ye a e depi dizan tout moun dakò ke Arly Larivière pa senpleman yon kibòdis e mizisyen aranjè oubyen konpozitè, men se osi yon chantè. E Arly Larivière de jou an jou k ap konfime plas li nan milye a, dwe konprann yon grenn bagay. Genyen de bagay pou Arly konprann. Fò m konsyan de wòl ke m ap jwe jodi a, e fò m pa twò konfòtab ladan tou. M pa konn si w ladan. Trè byen. Lè m konsyan de li, lè m konsyan de li, fò m konnen kisa m dwe atann mwen ak kisa m ka fè ak sa m pa dwe fè. E se pa premye fwa ke Maestro Arly pèdi nan mizik. Se pa premye fwa ke Maestro Arly bay yon pèfòmans vokal egzekrab. Se pa premye fwa ke Maestro Arly fè de bagay ou di tèt ou, sa k ap pase l la? Men, li, anpil fwa, lè yon nèg gen tout chaj sa yo sou do, tout responsablite sa yo, e ou pa gen pyès moun ki ka pale avè w, ou konn pretann tout moun ap di w, monchè w bèl gason, men bèl gason, mèt fè postè, kale kò w, fè sa w vle, men pa gen pyès moun ki janm di w, monchè, konn sa k pase? Fò w konsyan, gen kèk erè k ap fèt la, fò nou korije l. W ap pale de tolerans lan. Twòp tolerans. Tolerans e konfòtabilite. Li menm, piske l pa gen pyès moun li ka, epi petèt k ap di l, men sa l ka fè, men sa l pa dwe fè, men ki nivo, men sa n pa fè, fòk gen repetisyon, fòk gen yon seri de bagay. Tolerans la avèk konfò, misye twouve l nan konfò li, li mèt e senyè a, donk li lage. E se lage sa jodi a ki mete Arly Larivière nan pozisyon ke l ye la. E si Arly Larivière nan pozisyon sa, se paske tou senpleman li pa konsyan de yon grenn bagay. Li pa konsyan ke li gon responsablite kòm chantè, e responsablite l kòm chantè a mande gen de bagay ki pou fèt. Mande gen de bagay ki pou fèt lan, fòk misye konnen youn nan bagay ki pou pèmèt ou pèfòman, se repetisyon. Fò n repete souvan. Fò nou repete an ekip, e sa k fè w wè, li pral bay posiblite avèk yon seri de moun ki nan milye a k konn di, Nu Look pa djaz, Nu Look se Arly Larivière. Sèlman paske l te gon imaj de Arly Larivière inikman l t ap vann, li pa t ap vann yon imaj dekip. Èske w avè m jiska la? Jiska prezan m ap tande w, paske m panse ke tout sa w ap di la, sa se de pozisyon pèsonèl, tankou nou menm nou sot di sa, men se de apwòch ki kòrèk ki gen a wè nan biznis lan. Lè Maestro Arly rive nan pozisyon sa yo, kontinye. Li dwe konsyan, li dwe konsyan pou l di, se moman pou m pran pi bon desizyon yo. Kòrèk. Pi bon desizyon yo vle di kisa? Èske m ap toujou akonpanye m de moun ki ka ede m, oubyen m ap rete, m ap vann tèt mwen kòm mèt e senyè, nenpòt sa l fè l fè? Paske jodi a se yon nèg ki pou kò l, ki pa gen pyès moun ki vrèman k antoure li, li gen yon ekip ki la k pa la, li pa gen yon moun ki pou di l fòk nou repete, li pa gen yon moun ki di men des egzijans ke mache a fè Men sof ke m konnen pozisyon e kòmsi ke maestro Arly okipe jodi an kòm maestro, kòm band leader, li konn gen trè ra moun ki kapab fè l tande sa l pa ta vle tande a, ki ka fè l tande sa l pa vle tande a. Paske an majorite de moun ki sou kote l se de sibatèn ke yo ye, se de moun ki toujou a vouzòd, men ki toujou pè si yo di yon bagay, petèt se pou byen, se pou byen sitwayen an, wi. Men lè w di l, li gen dwa twouve ke w trè mal pozisyone e ou menm, jan ke w te vin jwenn li tou, ou vin avèk tout pè a, ou just konsantre w, tou senpleman pa amitye an, paske m se zanmi X, mesye Arly, donk gen de bagay si m di l, e ou pa konseye mesye an, ou oblije gade limit ou oubyen pou pa pèdi amitye an tou. Men m panse de trè souvan fò, omwen, fò nèg sa w ka gen de moun ki kapab di, ekoute, fò nou remoute pant lan, fò n pa rebese, fò n pa bese. Donk, ou kapab di l, men ou pa gen anpil moun ki ka di yo. Donk se la petèt ki pwoblèm, m panse ke Arly pa gen sa. Se tout moun se de moun avouzòt ke l gen petèt otou de li, oubyen ki kapab pale avè l kèlke ra fwa. Yeah, trè byen. Paske gen de nèg ki nan ki ansanm avè l, petèt se, tankou w di a, se de nèg k ap di avouzòt, tout sa w di se chèf, ann avanse. E m panse youn nan moun m panse ki te kapab plizoumwen ta ka di Arly kèk bagay pou l ta tande, se ta André Dejean. Non, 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 non. Men Dejean pa gen tanperaman sa a. Li pa gen tanperaman sa a. Non, Dejean pa gen tanperaman sa a. Èske w konprann sa m di w lan? Kounye a la, lefètke misye twouve l nan sitiyasyon sa a, e l santi l mèt e senyè, m pa bezwen repete, an m fè ti show off mwen, mete ti rad mwen, konprann, tout sa yo enpòtan nan responsablite kòm chantè a. Men, pi gwo bagay ki te enpòtan, se te konnen ke pandan m ap fè tout sa yo, m ap pran angajman, m ap fè kolaborasyon, m ap fè prezans sou sèn, teknik vokal, eksetera, m ap travay tout sa yo, men repetisyon te ladan tou. Repetisyon trè enpòtan. Yeah. E sa k fè jodi a lè w pral gade travay sa k rive la, li rive paske maestro Arly pa repete. Li se mèt djaz, li pa tande pyès moun. Men yonn nan, non, petèt yonn nan fòs ke petèt maestro an peze tou, e maestro an jodi a tout kritik ke nèg ke yo fè de li, ou pa ka di li pa konn chante. Ou gen dwa di ke li fè, li gon pèfòmans ki pa akseptab, ki pa on point, men nou rekonèt tou ke Arly konn chante. Mentnan, kounye a la, men, mentnan, apa de kesyon chante kòm chantè a, kounye a responsabilite a m panse ke, e ki pral bay baisse de régime nan, se paske maestro an kounye a, pa chantè a non, maestro a kounye a pa pran responsab lan pou l fè djaz lan repete. Ke yo pa gen. Sa se maestro an, responsabilite maestro a. Sa vle di kèlke pa. Maestro a pa fè chantè a chante. Li pa fè. Ou se pa konprann. Maestro a pa egzekite egzakteman. Wè, pou l di chantè a fò w chante. Se chante w konn chante, chante chantè. Li pa fè sa. Sa m di w la. Men, tout sa kounye a la, se yo tout otou de yon sèl moun wi, Arly Larivière. Ekoute, nan pozisyon Arly ye a la, tout sa k fèt Dadou la, kit li byen, kit li mal, e pou li l ap vini. Kounye a, èske Arly konsyan? Se sa k enpòtan. Wè m sot nan Sof ke m konnen. Sof ke m konnen. Nan konfòtab la, paske l konfòtab jodi a, l ap fè, li pou kò l. E jodi a, le fè ke pozisyon n tou nan makèt la, pou bokou nan sa, ou konn sa? Wè, ah, men se egzakteman. Se pozisyon n ke nèg, Arly pa rekonèt ke kòmsi si l an konpetisyon tou. Byen ke dèfwa l di, ah, nèg yo pa renmen m, li rekonèt sa. Men li pa wè si se konpetisyon an, fòk yo bese l pou yo ka monte. E pou l rete egziste, fòk li kenbe tèt makèt lan. Se pa yon chans, se pa yon aza, non. E depi l kite nèg yo flip li, l ale. Jou l kite nèg yo flip li, menm lè m konnen pa fasil. Nèg yo pa fò ase. Nèg yo se an asosyasyon y ap fonksyone. O, o, yo di m yè swa tou, papa, nan Okap Ayisyen. E yo di m chantè a pale, Okap Ayisyen lakay li. Lakay li, l wè moun. Yo di m li pale. Li te fè yon ti rapèl avèk djaz asosyasyon k ap mache pran mizik tout kote. Antouka, avanse, avanse, avanse. Wi. W ap byen pale. Donk jodi a, lè misye soti kote li konfòtab lan, fò misye soti. Fòk gon moun, m byen kontan ke sa, fò m di w tou Dadou, m kontan ke sa rive Arly. M onèt avè w. Ankò yon fwa, donk sa, jan w di a, sa konn rive deja. M kontan ke sa rive misye, paske misye twò konfòtab. Misye twò konfòtab, fò chèz la sekwe pou l te santi jodi a, ey, fò m pran lòt, fò m pran dè desizyon. Pou l sòti nan zòn konfò a. Pou l sòti nan zòn konfò a. Pou l sòti nan zòn de konfò a. Donk, fò w konprann ke li tèlman pou kò l, se li menm k ap fè yon seri de bagay. E jodi a, nan fason maestro a fè mizik yo tou, li fè mizik yo pou kò l, li fè tout afè l pou kò l. Donk, rezilta yo, Dadou l pa t ap chanje non. Donk, okontrè, m twouve sa rive trè ta menm. Si w gen yon repwòch, pa egzanp, w ap repwoche chantè a oubyen w ap repwoche maestro a? Tou lè de. Tou lè de. Men m panse donk kòmsi e parès lan sòti kay maestro a. E kòmsi maestro a mesye a. Alò ke se menm mesye a ki maestro ki chantè a, men se men donk si misye te egzekite tèt li kòm maestro, li gon egzijans li t ap bay chantè a. Li gon egzijans ke li t ap bay chantè a. Li t ap bay chantè a. Li t ap konnen fò l vini bonè. Fò li t ap konnen si maestro a li te gon chantè nòmalman ki te la, li t ap di m p ap dakò dòmi twò ta non zanmi. Byen si, fò w dòmi bonè. M p ap dakò konsome yon pakèt alkòl non zanmi. Trè byen. M p ap dakò. Sa e maestro a wi k ap pale la. Ah, e mwen k ap pale pou maestro a. Men jodi a maestro a li. M p ap dakò dòmi twò ta non zanmi. M p ap dakò e ou pral pèfòme demen, ou konnen sware sa se yon sware ki enpòtan pou nou. Aswè w te dòmi a 3, 4 fanm. Ok? M p ap dakò ke demen si Dye ve ou pa rive nan repetisyon an a lè. Sa e maestro an. M bezwen tèl ou tèl mizisyen. Si w pa la, ou pa ka la, ou p ap ka fè pati biznis lan kounye a. E maestro an, mèt djaz la. Sa se maestro a. Kounye a la, èske maestro Arly pa pèdi maestro a kèlke pa le fè ke l lage kò l twòp kòm chantè? Ah, sa ou touche yon lòt pwen. Oh! Paske chantè a li menm li pral ba w, li pral ba w, li pral ba w big, kòmsi gwo sipèsta a, e tout va bien. Yeah. Se sa m di w. Se li k kreye tout va bien paske li di, m ap travay pèfòmans vokal mwen, m ap travay prezans sur scène mwen. Ay chantè a, wi. Ay chantè a la. Paske w ap wè ke Maestro Arly, nan fason l abiye, nan fason jodi a jèn, Young boy, young boy, young boy, young boy. Donk, w ap dakò ke li travay sou kesyon ekriti e aranjman paske li konnen ki mache l bezwen. Wè, jèn. Èske w konprann, èske w dakò avè m? Trè, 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 trè. Travay sou yon seri de bagay, sou kontribisyon, sou yon seri de travay ke l dwe fè avèk moun yo, karis li, tout bagay. Èske w, lontan lè maestro Arly monte sou, non, lè chantè Arly te konn monte sou yon sèn, se yon nèg ki, men kounye a lè w oblije nan fè ti souri, fò l fè ti foto. Wi, ti pale, tout bagay, yeah. Fè ti pale, fò l desann, konprann, l al nan mitan foul la. Yeah, sa se sa e chantè sipèsta. Sa se chantè a. Yeah, yeah, chantè sipèsta. Men kounye a la l bliye lòt pati a. Nou p ap ekate, nou p ap ekate ke maestro a anndan chantè a. Donk se menm, se yon sèl moun, se Arly Larivière. Donk se di, yeah. Ou konnen gon mizik ki rele switch, li on and off. Gen de lè li off, maestro a nèt, li chantè nèt ale. Yeah, li kòmsi li pèdi kòmsi pozisyon, plas li, responsabilite l kounye a. Responsabilite l. Men sa, chantè a vin a responsabilite l e maestro a tou vin a responsabilite l. Toutafè, toutafè. E dèfwa mwen di w ke mwen retwouve maestro Arly Larivière plis nan po chantè a ke. Mwen gon posiblite, petèt, m ap gade nan fil ide w yo, èske tou l pa posib tou ke nan moman an, misye bay tèt li off pou l aksepte sèlman li se chantè djaz lan, li pran yon mizisyen anndan djaz lan, li bay kòm maestro djaz lan ki gen kapasite. Pa egzanp, mwen Tipi se yon, kòm gitaris, misye renmen sa, misye kapab, kòmsi misye di bon kounye a, enben kite m, kite misye egzekite l, li rele m alè, li bon m, li bon m, li mete m, bon, ale se pran lòd la kounye a nan men Tipi a, li p ap aksepte l, e la pwoblèm nan. Si, bon, si maestro gen pwoblèm wi. Ann retire maestro. Ann di Arly Larivière ta chwazi Tipi pou l ba li maestro. Maestro. Ou pa wè se yon jwèt majorèt k ap fèt la? Alò, kiyès ki pral, alò, Tipi pral di maestro Arly, Arly Larivière. Fò leve, fò la alè. Ah wè, sa se yon bagay pou petwèl.